fè m wè si m a rantre lakay la papa. Pase wè jaden yo la, yo byen fleri, yo byen vèt. Ou pa t kite anyen non granmoun. Kòman m pa t kite anyen, ou pa gen anyen nan pòch ou menm? Ou pa gen nan pòch ou menm ou ta fè? M pa gen, m pa gen. 15 goud sik pou mwen ak 10 goud pen. Ou tande, ale wi. Sa pou ou. Bon, ou di depans pou la, fè m M pa konn ta fè yon bagay konsa non. Ou konnen m pa janm, ou konnen m ba w lontan m te pote w ti kòb. Paske m gentan wè ke ou pa renmen pa bò vre. Ou pa renmen pa bò vre. Bon gentan wè. Si mwen menm, non kote nonm sa kanpe kou li sa nan men, mwen te pale avè l, ebyen ou, enben mwen m ta tèlman ban. DJ Cap City. DJ Cap City. M rekonèt vrè ènmi m se fanmi m. Depi m piti m ap pase mizè m pa jwenn moun. Apa rete dèyè ale non. Pa ret kanpe kanpe konsa ale non. Yo ap vini granmoun. M panse yon bagay serye yo ta pral fè. Yon bagay serye. Mezanmi, dat granmoun nan soti deyò a, m pa janm wè l rantre, kòm yo pran kòb la nan men pitit la, piga e kèk bagay yo fè l deyò a non. Yo de konsa konn ak tòg la ou mennen m konsa ou pran tòg la konsa hein. Bon mwen m panse w se yon bagay serye y ap pral fè wi. Se pa se kounya jan w wè nèg la kanpe kou li nan men l epi w pa bon mennen m ba l. Monchè ou gen mechanste, ou gen mechanste pou tèt ou. Mache tande, ann lakay la. Pa fè kè madanm nan sote la. Mwen pa se yon bagay pou m mande deyò a. Kote granmoun sa ye la mezanmi? Ah men l ap vin anba. Ka mouri nan ban nou la, li deja malad deja. Ban ale non pitan. Mache. Mache non. Mache ou fin ou fin fè yo manke bat mwen deja. Mache. Ki moun dezòd konsa non. Ma chérie kòman kwa ye la? Ah mwen la chérie, tann dat wè deyò la, m konn se kèk bagay yo fè w chérie. E pa fòt mwen chérie, soti nou tòg la souke m la pitit, m manke pèdi vi m la wi. Souke m non, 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 rantre. Men rantre non, n ap ale, rantre non. Rantre non. Rantre non, rantre, rantre, rantre. N ap pale anndan, tande. Rantre. Granmoun chita. E bon granmoun oh. E m ap kriye pou ou. E sa k pase menm granmoun? Ah cheri monchè si m ta pran eksplike w la monchè m pa kwè m ap alèz menm. Oh kòman? Eksplike men pou mizè m sot pase anba mantòg sa la cheri bon m manke mouri wi. Li souke w anpil li bat ou? Se tout anndan m souke la genlè fò w ta fè byografi pou mwen la anndan. Ebyen jan m wè ou anlè anlè konsa m al pran ti dlo pou ou men rad ou tout detache wi granmoun. Ah cheri anben ale non cheri paske m santi m prèske mouri la m santi Mesye oh gen mizè wi. Anben ale non cheri m ap tann ou. Ou mèt ale bebe m ap tann ou. Se tonnè kraze m mesye. A gran wè madanm nan renmen m vre wi. Si l pa t renmen li pa ta pran ti dlo ban mwen. El renmen m vre wi. E m renmen l tou wi Bondye papa oh. Eh ou menm cheri sa w fè m la pitan wè sa w fè m la. Bon di may mennen baw may mennen baw jan w sou moun. Ki sou moun nan? Kraze la wi. Jan w wè nèg la kanpe kou nèg byen onè m fè ki fè souke tout anndan m kounya pou te frape l jan nèg sa kanpe la enben monchè mèsi. Jan w sou moun ou ta sipoze kraze dan l wi papa. Sa pi gwo ou pa renmen papa w vre non ou pa renmen papa w. Kòman m pa renmen w la? Paske si w te renmen papa w jan nonm sa kanpe ak koulin byen long la m pa kwè se li menm ou ta vin pran pou w mennen bay. Jan w sou moun ou ta sipoze kraze. Ki sou moun nan? Si mwen fin avè w. Mwen sou moun nan? Ha ou kòmanse drese. Mezanmi yo manke tiye granmoun nan sou kont mwen la wi. Ey sa m ta wè fè la se yo te tiye granmoun sa. Ay cheri ou gentan vin a dlo, ou gentan vin a dlo. Mezanmi o Bondye. Bondye papa. Mwen nou fè la. A granmoun li a glase bwa bay la oh. Men kòl fè glase konsa. Li pa glase granmoun. Bon bagay la fwèt li prèske Ou cho li ye. Ou konnen manman li pa gen dan se sak fè sa wi. Kiyès ki pa gen dan? E wap pale toujou ok tande. Dlo e mete la pou mwen non cheri. Ebyen dakò cheri. E ou sa wap gade m konsa pitit? Sa m gen map gade w konsa granmoun. Bon mwen di w pa bat naje men ou di sa wap gade m konsa. Wè m gen dan. Respekte granmoun tande. E ti fi sa de Madanm. Timoun te sòt konsa, wap di m pa gen dan. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Vin ak chèz la mwen tande. Men cheri kòman bon lè sa ranje nan tèt ou la. Ah cheri ou konnen m kòmanse granmoun gen bagay ou pa ka fè. Oblije kite vin ak chèz la na pale tande. Ebyen dakò. Mesye, m gon ti fanm la, men li pa vle renmen avè m. Konn poukisa li pa renmen avè m? Paske m zanmi ak misye. Misye twò lèd. Mesye oh! Gad yon vizaj mesye! On gori. On gori? On galwa! Misye konsa baz. Jan e bon nan fanm wi baz. Ah monchè. Se pouri pa vle renmen avè m. Li di l ap fè m renmen. Oh. Pa vre monchè. Pa ka ou non monchè. 3. Mwen menm. Ou manman k fè sa? Ou Ah zanman m ou nou sipòte w nan baz la. Men, m pa ka gon ti fanm akoz de ou. M pa ka gon ti fanm. Se vre ou ka gen fanm nan baz. Hein? Ou ka gen fanm. Men fò m pa ta byen avè w ankò. E jan m di w la. Bon, ti mesye. Oh, agi, agi. Rozè. Frè a, frè a, frè a. Wè, wè, wè. Mwen nou bay legliz mete, mwen nou konnen nenpòt jan. Adje. Pa de sa, pase a preche. Pase a preche gògàn pa pase. Che. Mesye. Pale fòm kon. Chak gòje de mi kola. Konsa che de. Yo, yon lèd la, nou pa ta done menm bwè nan menm boutèy avè w. Mezanmi, chak gòje a nèg yo demi kola. Oh, sa kote pou nou la menm 3 kola ou menm la. Sa se pou lakay. Ou menm se 3 kola. De ou vin ak on bagay nan baz se pou baz ye nèt. Baz la k achte l. E pa baz la, ou konnen baz la, e baz la. Legliz m tou soti. Sa ki fè m depoze m tou pase pran sa. Ou di ou achte baz la, sa ka rive ou soti baz la ou achte. Se lè m kòmanse a pale twò lwen lanm nan pa ka kenbe m non. Yo check ou check le di a, se se se. Se kòman sa ye? Oh! E sa k jere? Ah, konnen. Yo. Ou ap vibe. Ou konnen. E bon gen, e bon gen am. Oh! Misye pa nan rès menm. E bon la pou nan vòlè kounya. E pa vòlè mesye. Mwen kidnapè pou di. Ou kidnapè kounya. Sa vle di n ap blaze m. Ou vin ak zam la? Yo mesye banm mete nou sou. Chèf ou ye? Reponn nou chèf ou ye? Banm mete nou alèz. Pale nou frè m. Yo. Atè an G. Pandan m kanpe bò lakay la m wè yon ti dam k ap fè bèbèl ak yon 100 goud nan men l. Mwen konnen chèt lè a di nan men m. Madanm nan vòlè. Enben konbit la chèz la toujou vini non. Pa kite madanm nan chita. Banm chèz la dezòd, banm chèz la fout respekte mwen. Chita tande cheri, chita pou n pale. E ou menm ou mèt ale, ou mèt ale. Dezòd, w ap di pa gen dan, pa gen pwoblèm tande. Banm chita m pale a madanm nan. Maledve l ye granmoun. Ok, pa gen pwoblèm. Sa k pase menm cheri, pale m. Ah cheri, ou konnen. Jan di m lan kenbe m sou gè tout anndan m la cheri bon. Sa mi cheri. M manke mouri wi. Serye ou manke mouri? Ah bon m di w manke mouri cheri. Si gen de mouri monchè. M pa konn jan m t ap ye menm. E kounya? Monchè cheri sa m pral fè la? Ti nwa fin souke tout an labilan m la monchè cheri. Miche ap mouri. Oh wap tiye kòman wap tiye la? M ap tiye l, m ap tiye l. Ou abitye tiye moun deja? Oh cheri bon m gen ti blòm anndan la, ti blòm nan tiye m. Oh granmoun tout bèl sa ou pat bezwen granmoun. Ah cheri m ap tiye l, m ap tiye l. Ah m pa dakò non mwen, tout bèl sa ou pat bezwen. Wi se wè pa te wè, jan l kenbe m souke tout anndan m la, la li kenbe m kòl te m manke toufe wi. Kisa granmoun epi si m fè w bagay anndan tou wap tiye m? Cheri m pap tiye w ou konnen, ou konnen ba ou renmen m, ou konnen m pap tiye w cheri. Lanmò ka poze m pa tiye w cheri. M pa dakò non mwen. Si w wè si w ap mouri, w ap mouri mò lanmò. Men pa Ah cheri m pa dakò, m pa dakò bagay sa ditou. Se pa vre cheri, m pap tiye misye, m pap tiye misye. Ou wè konnen ou pa konnen, konnen ou pa konnen kijan w fè tiye misye la. Nenpòt lè m ta parèt nan lari m wè misye, mwen m ap fè l, m ap tiye l frè. Bon se pat gen kinanm sou mwen. Ou bon sou lepè a. Oh, leta banm 250 goud mafya. Ah nou gen kòb pou nou fonksyone jodi a. Oh, si nou gen kòb. Men sa fini la m bon. Nou gen kòb pou fonksyone, sa vle di sa poko plen. Anben fè kèt pou nèg plen, sa vle di wè ti kòb m gen nan men li pa ka bay non. Kisa w di pou? Li pa ka fon tchwè. Sa vle di wè pou jounen an la m poko sou anyen. Ou mèt kite. Pa ban nou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou mèt kite. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mwen m di w sa deja. M di w se ti chevo gen pa bandi w bandi pou sa. Pa gen pwoblèm. Ou mèt manje. Non miche lèd li lèd men li pa bandi. Mwen pa. Ou mèt manje frè anm. Se mwen ki di w m bandi. Che tande di wi. Lèd ou lèd nèg m non ou pa bandi. Se pou m pa byen nou ankò. Yo. Ou pa byen nou. Mwen cheri m di w m ap tiye l. Antouka granmoun pa nan pale anpil. Ah cheri pou pa nan pale mwen di w m ap tiye l. M ap tiye l. Mwen pran desizyon mwen tiye l. Ah cheri tande. Ou mèt chita, chita ou mèt chita, ou mèt, ou tande, ou mèt kalme w. M pral chofe ti dlo a pou ou, kòm fason m wè la sanble yo bat ou anpil, m pral chofe ti dlo a pou ou. Enben cheri ale non, enben ale non, paske m se tout zòm yo ap mache la, enben ale cheri. Wouch manman, m pa wè non, li pa konn ti mo pou mwen. Bon sa fè m byen anpil wi cheri. Kontinye fè mwen byen. Pa gen pwoblèm cheri. Cheri o. Fanm nan renmen m vre wi. Sa fè 3 zan li pa janm fè yon ti bo pou mwen. Li resi fè yon ti bo pou mwen. A m fout kontan nèt. M fout kontan. Pèto yo. On kou m pète, on kou m pète w tou. Kòm li pa di nou ki tifi, jan ti fanm sa zizi tou, li pa di nou se yon ti fanm ki zizi. Malfektè zòn nan. Men e pa. M pa m fè dout si pète w non. Malfektè fini. Mezanmi! Ye mwen, oh, si, mezanmi nan lèd la. E pa sa k pi rèd nan kò m tande, li fè yon bagay. Mwen m pa t ap di w sa non, m pa t ap di sa nan baz la paske m konnen bouch an nou pale. M pa pral di sa, monchè. M pa pral di sa. M konvèti kounye a. Misye tounen yon ti nèg, li fè tounen yon ti vach wi. Pèto sa zanman m. E pa nèg ki nan jwèt non. Li gon jaden la zanman m, se sèl zonbi k ap siveye jaden an pou li. Mesye, m ale kot madanm nan la. Cheri, a cheri ou la. Kounye a nou chita n ap kale zen. N ap kale zen. Men pita wi. Cheri, men nan jaden an la mwen wè kòman jaden an ye bèl. Pita tande cheri. Pita. Tande, m ap vini tande. Wi, tande. Sa manje wi papa. Dakò. M ap m ap Ou pa kite kòb non. E kòb la m te ba w yè a, 100 goud la, li gentan fini. Men pa gen pwoblèm tande. Lè m retounen tande. M ap vini cheri, pòte w byen tande. Pridan, ni ou menm. Ni ou menm. Mèsi cheri. Ban m soti, ban m soti. Nan jaden an la papa. Mizè pou n pase wi. Se papa, pale tande. Cheri, ou konn sa m ap di w? Ou pa konn papa w predi pou ou nan lari a? M ta swete ou pa ta fè l wont kite zanmi ta pral fè w rantre nan sa ou pa t rantre. Tande? Dakò manmi, m ap fè sa. Manmi, manmi. Wi manmi. Oh, pè a. Oh, kòman w ye, ti gason? Ah, m byen, papa m. Ah, kòman sa ye, sa regle menm, kòman fanmi yo ye? Yo pa twò pi mal, nou pa menm non, pa. Ah, ou konnen m la, m pa tèlman soti, ou konnen, dèfwa m rete nan jaden, m rete, m pa janm fè yon bagay. E sa regle menm? Ah, nèg w la. E kòman lòt fanmi yo ye, lèzòt madan pitit, kòman tout ye menm? Ah, ou konnen, papa. Anba lan de sa, m ap ba w konsèy, zòn nan pyeje, anve nan zòn nan. Zòn nan pyeje kòman, papa? Monchè, antre fwa la, gon tòg ki kenbe m, monchè, l souke labilan m la, ou kenbe souke labilan m pi wè la. Pandan m ap sot nan jaden an menm, monchè, li kenbe yon ti pitan m genyen. Kounye a m voye l achte, ou konnen, ou konnen lè w sot nan jaden ou grangou. Kounye a m ba l 5 dola achte yon ti bagay pou mwen. Kounye a m tande tòg la kenbe li pran l nan men m. Kounye a pitit la menm pran m. Kounye a e mennen m kot tòg la, monchè, tòg la manke domaje m. Adje papa! Ou wè papa, si m te la, bagay sa konsa pa te ka rive. Mwen sèl sa m konnen, yon moun ou konnen ou fè mal, monchè, w ap peye. Mwen di bon moun fè mal, w ap peye. Moun ap peye, papa. Ah, bon, m di w l ap peye, monchè. Monchè, mwen, m ap tiye, m ap tiye, m ap tiye tòg. Mwen sezi konsa. W ap tiye, papa? Ah, bon, m di w m ap tiye. Mwen sezi. E pa vre, papa. Poukisa w ap tiye la menm? Ah, monchè, mwen, depi m piti, papa m toujou di depi yon moun fè m mal, poko reyaji avè l, monchè, apre m a reyaji avè moun nan. Monchè, m ap tiye l. Adje, papa. Ah, bon, m di w m ap tiye l, m ap tiye l. W ap tiye, wi. Paske mwen, jan ti tòg la kenbe m, li souke lavi lan mwen la. Monchè, men papa, li ka son timoun fou nan zòn nan, wi. Kòman timoun fou a? Lè nèg la kanpe, li gen lespri kou li, li long nan men l konsa. Li gen lespri, kòman tèt pa bon? On moun te ka wè. Kounye a tèt pa bon, epi se nan kòlèj li ka kenbe m. Ah, men tèt li bon, monchè, tèt li bon. Papa, se menm di bay de manje a. M ap tiye l, m ap tiye l, m ap tiye l. W ap tiye l. Ah, bon, m di w m ap tiye l. Anplis sa m pale twòp, tande mwen m ale, tande ti gason. M ale. Men ok, papa. M ale, m ale, m ale, tande. Men ok, papa. Men ok, pa gen pwoblèm. Wi. Mwen menm, Pè Toyo, m ap tiye l. Adje mesye. Kisa lepè a di la menm? Fòk m tande lepè a di l ap manje moun nan. Adje, adje. Demen kote nèg yo nan baz la, paske gon nèg ki alèz ansanm ak lepè anpil, anvan lepè a fè sa l ap fè a. Pa konnen lepè a di nèg. Moun nan l ap tiye moun. L ap tiye? Wi, ti lepè tèt blanch ki tiye lepè a la. Pa pa chapo. Misye gentan mouri monchè. Ah, mesye, nan. Ki bò misye rete frè mwen li mwen zen. Kòman mwen zen pou ale? Bon nèg la nan. Yo, kòm misye ale nèg. Se ou ki pi bon. Ou Lepè a padon. Mwen ale avè w kot lepè a. M mande padon wi. Sa w wè la zanman m? Li pa manje anyen frèt menm. Yo, silvouplè men. Ah! Kòm se zanman m ou ye, banm gade. N a prale, n a prale. N a prale. Wi, ann ale kounya. Kounya m pou wè fè sa ki mande anlè a la. Depi wè fè sa, e nan bèy jaden la pou rive. La nan jaden la, la prale. Ebyen, n ap n ap rive kote l. Ah, ou pran. Se fò m ta va fèmen pòtay la plis la, pou bèt pa antre anndan la, fò m ta va fèmen l plis. Pase bèt sa ap tèlman bay pwoblèm la. Monchè, fò m ta fèmen l bon. M kwè ke bèt p ap ka antre anndan la non. Pase m wè ti lapli a tonbe la, yo byen fleri la. Monchè, bagay malè nèt. Fò m ta fè lakay la la wi. Pase gwo jou, gwo premye me, fò m ta va pran lari. Bon, cheri, pou m wè si m prale papa. Ti kalbas sa la, lè bagay yo pran la, yo fè kwi avè l. Yo ka pran l wi. Pou yo fè gwo bòl, pou yo fè bagay, pou yo met manje ladan l. Tande w non, men la. Bon, m ale tande. Bon, fò demake mwen. Pè a, pè a. Kòman kòman ye ti gason? Kòman sa ye? Kòman kòman ye? Papa. Kòman kòman ye gason? Ok, papa. Mwen ala mache la, gen lè mwen bezwen. Oh, ou konnen, nou fò pase wè, gad jaden an la. Pase wè. E ou kò pa menm mwen menm, kòman pa bon ye gason? La, gad, gad pòt a fèt. Mwen pa janm fin lakay la, ou konnen vant la kòmanse pouse. Lè kòmanse gen ti lajan, bay, bay, bay. Lajan wi mèt ou. Ou konnen gason, ou konnen. E pa gason vire. Ou konnen. E pa ou vin avè l. Bon, lòt jou m te kwaze avè l, m ta ba l prensip lari a. Ou ta bay prensip. Paske m te di zòn nan pyeje, fò l pa mache, m wè l ap plede mache toujou. Ou konnen, yon ti moun. Ou konnen, yo poko konn lespri podyab. Li pè twò, pè twò. Granmoun nan m nan jim, wi. Ou wè kòman mwen gwo, m gen gwo laponyèt. Gwo laponyèt, wi. Ou konnen, ou konnen. E kòman kwa ti gason? Monchè, mèt ou, di m fon pase wè jaden an la, mwen jaden byen fleri. Ou konnen gen bèl lapli, monchè, bèt pa rantre m byen fèmen pòtay mwen, monchè, ou konnen bagay malè nèt, wi. E poukisa w tcheke m la menm gason? Monchè, ou t ap ba misye kèk ti konsèy, m vle konsèy nan men w tou. Non monchè, m te di misye jòn nan pyeje monchè. Otre jou se yon mafya k kenbe m monchè. Mafya. Li souke tout labil an mwen. E kòman m gade l konsa? Non, ou konnen zanmi w ye, bon chak lè ou toujou avè l ou pa vle gade l. E pa mwen non papa m. Sa pa di se ou menm mezanmi. Ou konnen m pa konn afè moun monchè. M pa kwè se li menm. M pa konn afè moun. M pa konn afè moun. Paske otre jou m kwaze avè l pandan m ap sot nan jaden an la, m ap ba misye konsèy, kouman m ap pale, m di zòn nan pyeje, monchè fò l pa demache nenpòt jan jwenn. Men papa, e, bèl lè w te di a, sa vle di ou pa ka fè yon lòt lide pito. Ki lòt lide ye la? Pase pou fè yon lòt bagay pito. Li di moun nan ki te jwenn ansanm avè l la, l ap tiye. Moun nan ki te, Sa vle di bagay la? Sa vle di bagay la? Sa vle di bagay la? Fò pa tiye l. M pa di w pa. Menm si w la mache l mouri wi. E vre? La pa ka fè anyen ankò la, men si w la mache l mouri wi. Pase tout règleman deja fin fèt. Men si w moun nan mache la l mouri wi. Pè tou, pè tou, pè tou. Ah bon, kon, kon, papa pa pale de mwen. Pè tou, ah, pè tou. Bon, èske papa pa pale de mwen? Papa, papa, ou wè, deja, de la, monchè, moun pa ka di la. Wè, wè, moun pa ka di la, pa ka di la. Pase m gen nenpòt 3 zonbi la. Moun pa ka Sa vle di papa, li mèt se yon ti fanmi tou. Papa, yon ti fanmi nan. Wap di l deja mouri epi wap di yon ti fanmi. Kòman wap pale la genlè se ou. Genlè se ou menm. Ah, sa m konnen ou pa konn afè moun. Kèl ide, Pa kwè se ou. Men mesye, m pap ka, m pap ka fè anyen. Kèl ide, M pap ka fè anyen ankò, m pap ka fè anyen. Men mesye m ale tande. M ale paske m gwo premye men la m grangou m pa ka rete yo anpil. Men mesye m ale. Ou ale Bèto. Men mesye, lòt semèn la n ap gen lanmò. Men ou pa di anyen, ou pa di anyen pou moun nan. Non, m pap ka di anyen ankò. Men mesye, lòt semèn konsa m ap gen lanmò nan zòn nan. Ap gen lanmò nan zòn nan. Men mesye m ale. M swete nou parèt. M swete nou parèt nan lanmò a. Ok, tande. Mwen m ale. Ou kaka. E manje la pou manje la. E poutan jan m wè alèz ak lepe a nèg, m panse lepe a t ap koute w wi nèg. Bon, e pa koute m. Kòm li di ou deja mouri. Vès, yon vye kostim mawon m gen lakay la la. Ou wè sa lepe a di ankò nèg. Oh, y ap envite nou nan vey la. Mwen la m envite w, bon mwen fè mouri mwen menm. Mwen mouri. Eben, Yo. Rest in peace.